Kisa Ti Senlwi fè m? Hey! Tonnè kraze m mesye! Mesye, si m konnen pou m pa jwenn ak Ti Senlwi mesye, tonnè kraze m debatize m non! E sa Ti Senlwi fè m? M ap fout moutre Ti Senlwi sa m sezi. Oh, sa e pa zanmi Richard? Jan m te bezwen l la, m bezwen konn kisa ki pase antre yo ki fè Richard li tris lakay la. Mayko m pale w silvouplè, m bezwen w. Mwen menm? Men mwen. M te byen bezwen w la wi. An palan de ou menm avèk Richard, m ta renmen konn kisa ki pase antre nou. Ah depi e de Richard vin pale m mwen m tou ale. M panse son lòt bagay ou tap di m. Richard vin re m ale. Kòman jan wap pale la menm frè m nan yon bèt li ye. Map pale avè w epi wap vire do w prale konsa sak pase? Tande m. Richard vin fin fon bagay paryaj avèm. Mwen ki te met depo. Misye pa pè l mare goumen avèm. Bon si w te zanmi m pou w pèdi nan yon grenn ekip m pèdi tou. Sa w ta fè nou t ap antann nou nou fon lòt fich. Misye goumen avèm byen goumen a. Oh se sak fèm wè Richard lakay la konsa li di se paske l pa wè w ki fèl konsa lakay la. Okipe misye, misye nan gwo zen avèm, mwen m te jetel, mwen m panse nenpòt kote l te ka wèm li tap voy wòch dèyèm, mwen m poko wèl tou non. Oh esak pase anben m pral lakay la pou li m byen kontan te fè ti pale avèw si m pat pale avèw m pa tap kontan. Men sèl sa w mèt pale avèl m pap janm pale a misye, w mèt pale avèl epi. Non fò nou pale. Non, mwen. Anben antouka m pral lakay la pou li. Richard ka tchwe m pou lajan e mwen m ale m pa. Anben oke, m pral lakay la pou li. Mèsi anpil paske w te fè ti pale avè m. Anben oke. Anben oke. Pa janm ka genyen. Ayayay! Ay! Se kounya m fout sezi gason m. Ay fout moutre ti Senlwi sa m fout mezi tonnè. Aww on moun pat ka zanmi avèw konsa pou al goumen avèl pou lajan antouka m pral lakay la pou li. Mèt! Santi fòs mwen ogmante e m bezwen plis fòs toujou pou m konbat a mechan yo. Ha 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 ha! Gason m! M te pwomèt ou m ap ba w fòs. Ebyen, m ap avè w. M toujou di w sa. E w pral fè plis ke sa. Paske fò w ban m manje. Ha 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 ha! E ou Richard, sa m tande la? Kòman sa? Kisa w tande? Sa m tande a, sa Mayko di m la, e pa sa w te di m, e pa sa Mayko di m. An men kisa Mayko di w? M pa di w ke m te, m ap plede chèche l m pa wè l? Kisa m te di w? W ap plede chèche l ou pa wè l, e pa l di m konsa w goumen avè l pou fich paryaj. Anben oke, wi m goumen avè l pou fich maryaj. E poukisa w pa t mete m alèz? Kisa m pral mete w alèz la? E pa fanm ou ye? Nan ki pawòl gason w pral vin antre? Men w te dwe mete m alèz, ou pa t dwe kache m anyen. Konsa si se te touye w te touye l nan raje a, ou ta pral di w pa konn kote l fè. Li pa dezonè non. Si yon nèg ou pa fè respè w fè m fè w fè respè w. Mwen se yon moun konsa m ye. Ou pa. Se yon moun konsa m ye. Anben oke. Dayè, dayè Mayko se yon vòlè li ye. Pase si tout fwa m gen kòb mwen, ou fè depo, ou pran kòb la, ou fin pèdi ekip ou epi kareman ou pa vle remèt mwen kòb mwen, kisa pou m te fè pou ou? Sa pou m te fè pou ou? Kòman? Se pa remèt pou m te fè remèt mwen? Kòman pou n remèt ou kòb la? Ou gentan fè depo a deja. Talè, sa vle di ou soti lakay la toutespre se nan dèyè m ou vini la menm pou afè Mayko sa? M pa soti lakay la non, m te kanpe anba a, bò pye bwa epi m wè Mayko ap pase epi l kòmanse esplike m. Men jan l ap pale a m pa konn kiyès nan nou ki an tò, m pa ka pran kout pye, m pa ka pran kout pye. Bouch li gen pou l pale. Si l te bèbè l pa t ap ka al rakonte w pou l t al di w m te sesi, m te sela. Bouch li gen. Antouka m p ap antre nan afè nou non, fè sa k pou mwen, m pa konn Non, bon ou kòmanse antre, Non, m te jis bezwen konn sa k te pase. Ou kòmanse antre, fin antre. Anben m ap fin antre menm. Antouka, m al lakay wi, si w vle w arete nan lari a. M ale lakay. Pase mwen m ap pale avè w vrèman lè w pa ka kontan. Ah sè m men sa ki pase, men sa ki pase. Si w te konnen se frè w mwen ye, ou t ap vini, ou t ap di tèl bagay, tèl bagay, ou menm jan m wè w parèt la. Se pa fòt nou non. E pa fòt nou. E pa fòt nou. Se Mayko se bouch li genyen ki fè l ka ap pale. Bouch li genyen. Kounye a la pou l ap mache di w m te sesi m te sela. On nèg fin vòlè kòb ou, e pa fòt li non. Bon ok. Kèlkeswa kote m jwenn li, bon m ap demontre l kiyès m ye. M ap demontre l kiyès m ye. Paske w pa ka vin fè on aksyon vòlè konsa, epi kounye a la se mwen w chwazi pou w vin bay pote chay. Mwen w chwazi pou w bay pote chay. Ok. Mayko wè m, li pa konn kiyès m ye. M pito janbe mòn pou m fè l peye sa l fè a. Ok. M wè misye panse m pa tap di sè l la sa. M annik wè sè a m rakonte l tout bagay. An lap di lap fè manti sou mwen. An se sa Mayko fè m? Malgre l fin vòlè kòb mwen epi lap mache fè moun pou mwen nan tout rakwen peyi a. M pa gen pwoblèm avè l. Wè nenpòt kote m jwenn li, se swa m kase kou l oubyen m kase on bra. An e sa. Bon, ok, m pral pou li. Di yo ye mwen k fache avèl mwen m rakonte tout bagay m fini e m granmoun m pa timoun. Sa se pati Sen Lwi. Ok, byen jwe ak byen kontre. Byen jwe ak byen kontre. M pral moutre misye jodi a ki nèg m fout ye tonnè. Woy! Men papa m! Ok, m konn sa m ap fè. M konn sa m ap fè wi. Kèt m gon grangou nan vant mwen la sa pa bay piti menm non. Tamaren sa menm m vin wè Silmi li poko gon grenn vini. E grangou a rèd nan vant mwen. Bon banm al lakay mwen map fè la pito. Ki kote w prale? Panse pa bon gade ou pa tap kou manti. Atye! Richard t ap touye m vre wi mesye. Li fè gòj mwen fè mal wi. Ok, m konn sa m ap fè. M pral pot papa m plent pou li. M ap fè papa m fin a Miki. Ok. Misye ale, m ap pran yon lòt lè. E mwen m konnen m p ap bay pa m. Se swa m pete kou l oubyen m kase w ponyèt. E wè l wè m. Li pa konn kiyès ki Richard. Wè, tonnè boule m m p ap ba Mayko vag. M p ap ba l vag. Ok, wè, menm sandal mwen l fè m pa wè kote m lage l. Menm sandal mwen. Bon ok, ban m antre lakay. Jodi a nou kote m pral fout moun kote. Sa l ye la? Tounen! Sa l ye la? Woy! Sa l ye la? E pa tout sa m fè ak mouchwa anyen pa mache. Non, non, Richard pa ka konsa. Pou jan mwen a Richard te zanmi, men kounye a Richard goumen avè m, Richard jete m. Oh, depi m fin di papa m sa, papa m ap fè tout bagay. Richard toufe m pou jiskisi kou ap fè m mal. Mwen menm, m ap pral pot papa m plent pou li, m konn papa m ka jere ti sa. Mwen m pa nan bagay a nèg. Papa, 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 papa. Sa ye? Poukisa w rele m konsa? Y atake pitit gason. Kisa k te kòman w pran kou? Sa k ba w kou? Richard, yon ti nèg ki ret anba. Mwen avè l te zanmi byen pwòp, misye pran m. Ki Richard w ap vin di m la? Ki Richard? Pran m ak wè tout sa yo la yo fè m mal. Li peze kou m papa. Degaje w fè sa w konnen. Nan ki w te ye a ke li peze kò w la? M pa nan anyen avè l tankou nou fin jwe yon jwèt. Kounye a li pèdi, li vini dèske e mwen k fè l pèdi, li peze kou m papa. Sa li fè? E men bon tonnè kraze mwen. Ou menm Richard bay kou. Wi. Bon m pral fout montre Richard ke nèg yo fout rele m pase mwen. M konn sa papa. Fout viv. Gade m pral montre w gade. Mwen m pa bon la pou moun vin bòske dan yo anwo non. Bon m pral fout montre Richard. Pitit mwen Richard bay kou mwen menm Nauvilis. Wi. Mwen menm Nauvilis. Wi papa, danse pou li papa. Gade yon ti, gade yon ti vyann moulen m pral fout manje. Manje papa. Yon ti vyann moulen m pral manje. Men pèp sa veye sa m ap drese sa nan plat m manje. Li ka jete w wi. Mwen ka bay moun egzanp wi. Wi. Anben papa e touswit pou ta fè sa way nan dòmi. Mwen ka bay moun gade ay ba w kou l atake w. Wi ban m. Enben depi w wè l atake w n ap rive sou li. Wi ou mèt ale konsa papa. M pa ka atann m pran twòp kou. Enben ay bat ou. Pa gen pwoblèm. Ok, ou pa bezwen okipe. M fè sa dekwa pou si bat ou ak move baton. Tande! Poukisa papa m tounen bèt devan m? Sa pa ka fèt non men m pral kot Neto. Enben m pral deplase. M ap, ban m, ban m ay. M pral chèche l nan savann. Wi, anben mwen pral lakay. M pral chèche l nan savann. Ay lakay m ap vini. Pa rapwoche mwen non. M ap ay fout montre misye sa m fout fè. Anben oke papa. Mwen menm misye fout atake pitan mwen. Li fout atake pitan m. Kote pou wè misye atake pitan m. Mwen menm Nòvilis. M ap ba misye yon pwason pou li manje ak tout zo. Ak tout zo m ap fout ba l yon pwason pou li manje. Granmoun ki fout non. M fout granmoun li. M ap fout montre. Epa kounya li kouri pou mwen. M pral montre misye. Epa m rive, m pa t di li t ap kouri pou mwen e m poko fin avèk li. M poko fin ak misye. Misye frekan twòp. Pase ou pa ka timoun. M di misye non! Pa rantre tèt li la. Epi menm kote a li fè m wè li rantre. Kounya m pral montre misye. M kòmanse li, m poko fin avèk li non. Paske m gen pou m pouswiv misye nèt jiskaske m jwenn bout li. Nenpòt kote m ta jwenn misye, m bezwen konnen kòman misye fè louvri leve zagòy sou pitit mwen. Nan kou sa li jodi a li m nan tere miche pou kote m a jwenn li. E fò m jwenn li nan savann nan kanmenm. Fò mwen ak miche nou fout kontre tonnè mwen menm nan vil. Adje. E wè Mayko wè m Mayko pa konn kiyès li ye. Mwen depi lè y al nan mawon, li nan mawon. E mwen m pap ba l vag. M pap ba l vag. Nenpòt kote m ta wè l, e mwen k konn sa m ap fè. Mayko wè m li pa konn kiyès m ye. Ah, se Nan ki m pa nan lanmè ak ou. M pa nan lanmè ak ou ditou. Insupportable. Ou fon bagay antanke pi gran, ou pa fè anyen k sa ye la. E pa m tande w ay leve zagwa sou pitanm kon w fini, ou fout pi gran, epi se ou k ay leve zagwa sou li nan savann nan. Se pa kesyon de leve zago sou pitit ou non Don Nòvilis. Imedyatman ke pitit ou fon dezòd, m pa fout bezwen pede m don. M pa t frè a papa w. Pitit ou fon dezòd, m sipoze klase l, m fè l rete nan E depi maten m ap fout li acho nan savann nan, e nenpòt jan m, nenpòt jan l ye jodi a, e tout fason se pou fwote djòl ou atè. Malpwòpte kou ye. Fò pa fout di m anyen. E pa sa pou di. Antanke granmoun. Si te fout fon bagay se pou te fout vin di m sa. Antanke granmoun se pa konsa pou aji. W ap nèke pa w ap di kòman sa te pase. Se pou te fout vin louvri djòl ou te di m men ki te respektan miche pa avè w. Wè jan w aji la kounya la si w ta parèt la si w ta parèt anfas mwen la epi m lave men m nan figi w kounye w pral di. Ki nèg w pral lave men nan figi la mwen menm nan vini. Pitit ou fin fon bagay epi kounya. Pitit ou fin fon bagay epi kounya w kanpe pou vin. Menm ou pral lave djòl la nan kote peko atè pou pa fout janm di bagay sa. Granmoun tout konn sa konnen rete nan wòl ou pou pase bay la. Fout rantre bon ou pap fout deplase la. Granmoun tout konn sa konnen banm pase. Ki kote wap fout pase a? Ou pap fout pase la. Ou pap pase la. Fo non pa konn kiyès li ye mwen se fò konnen mwen m pa nan tenten non si se pou m mete dezòd ou fè m fè nou soti sou mwen. Insupportable. Sa w fè, sa w fè, sa w fè, sa w fè, m ap moutre w kiyès. M ap moutre w kiyès. Mèd! Ou fout anmède! Ou fout anmède! Woy! Woy! Granmoun! M ap pou tande! Woy! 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 Map fout, map fè tout kite nou. Ah, e pa ou pa t ale. Ah, non, m pa t ale. E mwen m konnen lakay la map jwenn ou. Non, m te gentan konnen w ap tounen. M te fin ale pou m ale, m retounen vin chita la. Ah, kòman? M di non, t ap gentan bat misye. Ah, tonnè kraze wè. Sa sa m fè misye? Ay! Woy! Sa sa m fè misye bat malkadi. Sa m konnen pou sa m pa ta fè w papa. Koute, m fè l bat malkadi sou wè. Misye tonbe, tonbe atè pa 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 pa. Pale m mal sa papa. Bon gade, m te gade lè misye wè m ale m fout misye yon kout sa bon li pete frèt. Li pete frèt epi gade, li gade moun wi. Li pete frèt, li pete, li di woy ou touye m, ou touye m. Epi sa l fè, li pa bat ou non. Epi lè m vire, li di konsa. Ou mèt ale. M ap monte de granmoun, m di a toude kraze m kaka w ap voye. Ah, ok. M fèk kare nan mouda l. Wi, ou mèt. M fèk kare nan mouda l. Li pral pa kite m tou wi si. Li pa ka. Bon, m ap jwenn. Ah, ok. Bon, m fout misye 3 kout bra, ou pa bon kout bra non. Ah, depi w ka bat li, m pa pè. Li kite ti wou ba li. Ah, ti mwen, m bay sou misye, m bay sou misye konsa non. Pa ti wou non, men. M rale mouchwa nan pòch mwen, baw, gade. Ou gen mouchwa, M rale mouchwa, m fap m souke l. Lè m souke l, misye tonbe, brrr. Li tounen pi kanpe ankò, li tonbe, brrr. Li tounen pi kanpe ankò, brrr. Tounen kraze m t ap fè misye wi. Anben fò vre se menm mache a m vè tou. Mwen menm m pa Lwi bank ap bay piyay. Non. M toujou di tout nèg sa. Anben fò. Non m ap achte youn pou ou. Ah ok. M ap pral fè yon mouchwa pou ou. M ta moun te nan m ta jete. M pral fè yon mouchwa pou ou. M t ap jete w. Enben bon koute, si ti Senlwi tonbe nan djab monchè. Wi. Si ti Senlwi tonbe nan djab kounye a e pa ou m a kite konsa nan kanton an. Ah ah m bon son pa t konsa. Ah ah. Bon ti Senlwi pa li ban tonbe nan djab epi kounye a mwen m a kite w konsa. Pandan n ap pale de ti Senlwi a tou, bon m pa wè l menm non. m pa wè misye menm non. Enben, o sa k pou di w, li dwe manje l wi ba. M pral pase m wè. Se yon fout manje l wi ba. Mwen nèg pa ka moute mwen. Nèg pa ka moute m, bon ou konnen mwen Nòvilis. Mwen Nòvilis, nèg pa ka fout moute m non. Non, ou pa ka di sa papa, e mwen se pou m fè misye fwote dan l atè. Tonnè kraze m pou m fè l fèt malkadi. Fout sezi wi. Fout misye, fout misye kout baton isi. Li tonbe tou long. Bon m pa kwè pye a misye pa kase. Li pa fè anyen menm. Enben kot. Insupportable. Pa bon non. An, se sa Mayko fè m. E sa Mayko fè m, pou Mayko ale, li voye bakal la vin atake m. Ansyen granmoun sa yo, mesye, yo malfektè vre wi. Yo malfektè antanke granmoun. An, se sa Mayko fè m. Wè mesye, pa gen zanmi vre non. Pa gen zanmi vre non pou jan m te ye ak Mayko. Pou se sa l fè m jounen jodi a. Men m santi tout kò m ap fè m mal. Kounye a m pa konn pou konbyen jou m atè la. Sa vle di yo soti pou touye m nan zòn nan tout bon. Oke Mayko. Jodi a m ap soufri sou konsyans ou Mayko. Men m p ap ba w manti. Mwen toutotan ke m pa mouri, m p ap bay vag. E lè m a wè tèt mwen koupe. Lè sa ma di m bay vag. E tèt mwen mèt koupe, m mèt mouri, fò mò m, zonbi m gen pou l kanpe nan dèyè Mayko. An, se sa Mayko fè m jounen jodi a. Oke. M pa gen pwoblèm avè l non. Bon, towo pou towo, m ap montre Mayko kiyès ki towo. E sa k pi fò a la kite pou lòt. M pale l tou. Oke, Mayko. Se sa w fè m jounen jodi a. Nan mwen lakay la. Non, kounye a li gade. Bon, m ba misye kanton vini mache a 6 è. M ap fout moute. M ap moute. M ap moute. M ap fout moute vini nan zòn nan. Gade, mwen nèg pa fout nan zòn mwen. Granmoun. Wi, ou granmoun. E sa k fè m renmen lè w fè tout efektif yo fè. Jodi a se swa Mayko touye m oubyen m touye Mayko. Jodi a dènye jou. Pase mwen, m p ap ba Mayko vag. M p ap ba l vag. Ay! Pase m p ap ka pote doulè sa sou konsyans Mayko. Pou mwen menm pou m ta wè m ap viv avèk yon doulè pye konsa pou Mayko li menm l ap mache sou de pye l. Sa se jamè.